Bonjou tout moun. N ap adrese mesaj sa jodi a nan non tout fanmi Mika, nan non madanm li, frè li ak sè li. Lanmò Mika se yon gwo chòk pou nou tout nan fanmi an. Jan li ale sibitman an plonje nou tout nan gwo, gwo lapenn. Sa mande nou anpil fòs, anpil sajès, anpil lanmou Bondye pou nou aksepte absans li. Fòk nou pran tan nou pou nou dijere moman difisil sa a. Se yon aprantisaj ke nou tout ap fè pou nou viv san prezans fizik Mika. Doulè nou, sepandan, pa fè nou bliye ke Mika se te yon moun espesyal. Li pa mouri pou anyen. Misyon li pa fini. Misyon li kounye a pi gran pase sa ke li te kapab fè pandan ke li te sou tè sa a. Mika toujou avèk nou. Fanmi nou vle remèsye nou tout, zanmi, fanatik Mika. Nou te konprann ke nou te vrèman bezwen entimite familyal nou pou nou te ka viv premye moman lapenn sa yo. Nou vle remèsye fanmi nou yo, atis yo, mizisyen yo ak zanmi pwòch nou yo ki kontinye antoure nou avèk afeksyon yo e avèk lanmou yo tou. N ap remèsye tout moun toupatou nan monn nan ki òganize tout kalite aktivite, sèvi ak tout talan yo genyen tou pou rann Mika omaj. Nou remèsye tout moun ki te kontribye nan siksè selebrasyon lavi Mika le 6 novanm avèk antèman li le 15 novanm nan. Mika ap toujou avèk nou atravè mizik li yo, fondasyon li te kreye, epi pwojè li yo. L ap toujou la avè nou dan amoni ki domine dan fanmi nou. L ap toujou la avè nou dan lanmou li te genyen pou tout moun ak lanmou li te genyen pou peyi li. Mika avè nou dan fanmi an te devlope ansanm yon plan ke nou deja kòmanse aplike pou nou simaye lanmou ak lapè dan peyi Dayiti. Mika te plante dan kè chak moun li te rankontre you grenn lespwa pou Ayiti finalman konnen lapè. Grenn sa a pral jèmen, se konsolasyon nou. Fanmi nou deja ap antreprann kèk pwojè, kèk aksyon konkrè pou lanmou ak jenewozite ki te dan kè Mika pa janm disparèt. Tout Ayisyen, ni sa k ap viv ann Ayiti, ni sa k ap viv dan dyaspora, ap gen posibilite patisipe dan pwojè sa yo. Ann vizyalize yon Ayiti k ap evolye nan lapè ak lanmou. Ann travay ansanm pou sa rive, menm jan Mika te swete l pandan ke l te sou tè sa a.